M ap pale a Dadou Dys. E se mwen k ap pale. 10 an prizon a mon âge. Vin fè ti rès moun sa yo ekskiz. M ap pran 10 an prizon. Kite m di l. E sa koz talè a, mwen te di anpil nan nou sa. Gen anpil nan nou k ap di ke nou gen testikil nan fès nou. Testikil nou nan pòch nou. Testikil nou nan men nou. Mwen menm Dadou Dys. Tout sa m di m bakòp. Tout sa m fè m bakòp paske m kalkile yo. Paske mwen konnen m ap egzèse yon metye ke m pa t aprann. Donk, gon pakèt pridans ke m toujou pran. Sitou nan peyi de lwa kòm Lèzetazini. Donk, ou p ap leve yon maten, yon aprèmidi pou okenn moun sòti nil pa ki kapab vin fè nou pè la jodi a. Pa gen sa pyès. Pa gen sa pyès. Nou p ap dedwane tèt nou pou nou di nou pa atake X, Y. Pa gen kesyon konsa. Se yon chwa ke chak moun genyen pou le bon plezi. Pou fè yon apèl avèk yon moun nan yon tribinal. Yon rezon pou yon lòt. Dadou p ap le premye. E si se ta sa, m t ap trè kontan ke m se premye moun ki parèt, premye Ayisyen ki parèt nan yon tribinal avèk yon lòt Ayisyen. Sa yon jwèt li ye. M se yon moun ki legal nan yon peyi. E m se yon moun ki onèt. Konparativman, yon seri de moun k ap vann tèt yo kòm bon moun. E an majorite ladan yo, se de peti vwayou, de vagabon e vagabòn ki met tèt ansanm. E ki fè yon asosyasyon. Yon asosyasyon move moun. Sa yo m ap toujou di yo, mèt la. M ap di yo nan tribinal, m ap di yo nan mikwo e kopye l pou m pa mande Ti John koupe l lage l. Fò n pa fè sa. E fò nou pa mennen tèt nou kòmkwa se nou k ka fè sèlman. Nou pa pral fè kras entèvansyon vyolans, nou pa pral fè kras entèvansyon pa pè,